Ey, ey, Jiniz wi, ou poko janm kite frekant, apa m ap rele w ou pa reponn mwen menm, sa w santi Jiniz? Renèl, poko, kijan w fè sanwont konsa? Ou p ap kite? Non monchè, m poko janm wè yon moun sanwont konsa non. Jiniz konnen m te tande ou di ou pral fè yon ti poz pou prepare fèt anivèsè nesans ou. Apa m wè ou se jounalis kounye a, w ap bay nouvèl? Sa k pase Renèl? W ap kale m? Bon, kote sa regade w? Menm si m te pran pòz ak m pa t pran pòz, m pa kwè sa regade w non. Kijan sa ta ka fè gade m lan? Ou se yon ti fanm ki manje manje bliye wi. Yo ta pou woule w anba rigwaz. Gade de zen, ou pa t mache ak rigwaz ou, ou ta tou mete rigwaz sou pitit fi w la? Kòm mwen wè ou pi granmoun pase papa m. Manman sanwont, mwen granmoun, men lajan m lan pa t granmoun. Vini, vini, jodi a m vini pou ou wi. M ap fè w respekte moun. Ou se yon ti fanm ki tèlman derespektan, jodi a m ap fè w kite. E kraze m djòl li k ap tche l. Oh oh, Se pa Renèl, apa w abiye an chèf? Sa w vin fè la a? Ou vin arete m? Avanse non chèf. Kòm ou te di m merite kèk kout rigwaz. Avanse non. Enben Jiniz, m ap avanse menm wi. M ap ba w rigwaz menm. W ap respekte m pou lòd. W pa t konnen. Pèp ayisyen nou pral kriye. M pa t konnen vre non. Avanse pou vin fè m konnen non chèf. Fè vit wi, anvan m fè w wè koukouy ak souflèt. Ou wè jodi a Jiniz, m ap fè w kite Hardy pou lavi. M ap ba w rigwaz pou m fè po w pise san epi m ap arete w. Arete m kwèf! Arete m! Arete m chèf! Arete m! Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?